salye tout fanatik Eneldo Film Production e fanatik staff TK Valide. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, mwen swete ou fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la. Pataje videyo a bay fanmi w, bay zanmi w. Kite yon kòmantè pou nou, pou ka di kisa ou panse de feyton sa, de analiz sa ke nou pral ba w tout detay sou feyton sa. E nan moman bagay yo vrèman konplike pou Alfonso, pou Wadson, pou Evens. 3 mesye sa yo te gen yon fanm ki tap manipile yo, men pou yo menm yo pat janm panse kisa Betty te fè yo avan, yo pa menm reflechi sou sa Betty te fè yo, ebyen yo jwenn yon lòt fanm ki se Fayou ki nan menm pozisyon sa avèk Betty, so se menm ougan Steve ki lage fanm pou manipile frè legliz yo. Sitou nou konnen ougan Steve pa janm vle wè frè James ki se Eneldo e yo bezwen Eneldo nan moman la pou yo ka sakrifye l pou yo te ka fè sa yo bezwen fè ansanm avèk Eneldo. Men Eneldo gentan wè ke batay la pa piti men li tèt frèt paske li gentan konnen Bondye pi fò. Bondye pi fò, li tèt frèt, li kanpe sou desizyon Bondye, li pa pote boure paske nèg yo gentan di ke depi ou pote tèt ou vini, y ap remèt 3 nèg yo ki se Evens, ki se Alfonso, ki se Wadson. Sa vle di bagay yo te gentan planifye depi avan sa. Ougan Steve te chwazi Fayou. Li te wè sanble ansanm avèk yon sè legliz, li te pran Fayou, li manipile l, li ba l lajan, li fè l travay pou li. Jounen jodi a la Fayou rantre andedan legliz, li vin manipile frè legliz. Li panse sa l fè yo, li p ap peye l. Ni Fayou, ni Betty, 2 fanm sa yo gen pou peye tout sa yo fè yo. Yo panse bagay la fasil. Yo panse se rantre epi sòti. Yo panse bagay la fasil. Yo gen pou yo jwenn ansanm avèk zo grenn yo. Yo la, yo te bay moun pwoblèm nan zòn nan. Yo la, yo te manipile moun nan zòn nan. Nou ka wè Edline ki te nan pozisyon sa, Edline ki te konn travay pou Ougan Steve, pou Franswa, Edline chwazi Bondye kòm sovè l, pase nèg yo te manke touye Edline, jounen jodi a la, Edline se yon sè legliz, Edline m pa kwè Edline ap nan pozisyon sa ankò, pase pou jan Edline ap felisite Bondye, e si se pat Bondye pa tap gen Edline ankò, jodi a la. Edline se yon sè legliz ki kwè nan Bondye. Evens sa guys, Eneldo tèlman pale l, li toujou ap ba l konsèy pou Fayou, sitou a chak fwa Eneldo rantre lakay li, li toujou jwenn Evens avèk Fayou, yo chita, yo kole, y ap jere may yo. Sa w de moun yo. Y ap byen pase, y ap fè ti lanmou antre yo, bèl ti pawòl k ap soti nan bouch yo. Eneldo di, Evens, m gen bezwen w. Nou konnen ke Evens se lakay Eneldo ke li ye. Si tout fwa Evens ap fè yon bagay ki pa bon, li sipoze pale ansanm avè l. E si tout fwa Evens pa nan yon bon wout li sipoze bay Evens bon direksyon an. Li rele Evens, li esplike l, li di l ke nan pozisyon sa ou ye a li pa bon ditou e sitou ou pa konn dam nan, se rete w rete w wè l bò isi a, li fèk parèt nan zòn nan ou pa konn anyen de li, ou sipoze aprann konn kijan de moun li ye avan. Apre sa, si toutfwa ou gen yon relasyon nou ka fè antre nou, nou just fè l. Konprann? So, ou pa sipoze pote boure, like, epi ou gentan damou moun nan, so, ou pa menm konn moun nan, konprann? Epi ou pa menm mande moun nan ki jan de moun li ye, ke si fanmi l. So, ou pote boure sou moun nan konsa. So, Evens pa pran konsèy Eneldo. Ou wè Evens, guys. Misye, e sèl misye yo te sipoze pran, wi. Se sèl misye yo te sipoze pran nan pozisyon sa ke nèg yo ye a. Pase Eneldo pale l. Pase si l te tande Eneldo, li pa t ap kote l ye a. Li pa t ap kote l ye a ditou. Sa vin fè ke nan moman la, Eneldo vin nan pwoblèm pase nèg yo di ke se tèt li pou l bay. Se Eneldo ke yo bezwen dirèkteman. Se Eneldo nèg yo bezwen nan moman. Bagay yo vrèman melanje nan moman guys. Eneldo ale kote mesye Eduardo, li esplike l tout detay nèt, li ba l tout enfòmasyon nèt. Nan moman la, manman Alfonso ap kriye e mesye Eduardo ap fè bagay yo tankou timoun piti. So misye ba w tout enfòmasyon yo, li ba w tout sa k ap pase, li di se ougan Silvi kenbe Alfonso, ou pa ka kout koute boure, ou sipoze ale mete ajenou priye Bondye, pou Bondye ba w tout sa pou fè, epi pou ba w direksyon, epi pou montre w kijan pou w rekipere pitit gason w, konprann, ou pa ka kouri pote boure. M renmen sa Eneldo di a, li di li menm se Bondye k ap gen desizyon an, li menm li pa ka ale jwenn nèg yo konsa. Li di nèg yo ap fete, Ougan Silva ap fete, François ap fete, so nèg yo nan moman an, nèg yo santi yo gen vyann, men vyann nèg yo plis renmen an se Eneldo. Ebyen mesye, si se Eneldo ke nou bezwen, vyann sa ap koke nan gòj nou. Si se li nou bezwen manje, e nou pap ka manje l, sa vle di nou panse bagay yo pral fasil pou nou. Ebyen mesye, sa ke nou panse a, se pa sa l ap ye dirèkteman. Ok. Junica parèt nan moman pou jan m konnen Junica te yon moun ki te frajil, Junica se yon moun ki pa t jwe ansanm avèk enkoni, yon moun ki te tèlman malelve. Jodi a la Junica vin saj, lè ke l retounen kay paran l, Eduardo, manman l, so li vin saj. E Junica pale ansanm avèk Fayou, l ap bay Fayou konsèy, l ap di Fayou ret trankil, paske yon jou n ap wè Alfonso, paske m konnen ou renmen Alfonso. Mezanmi, ki Junica ki te pral fè sa? Ki Junica ki te pral pale ansanm avèk Fayou konsa? Jan m konnen Junica se yon fanm ki tèlman tèktèk pou Junica bay Fayou konsèy. E Fayou fè je l chèch pou l di wi, wi sè m, sesi, sela. Wè Fayou sa, e l gentan di Eduardo li pral avè l pou l al chache Alfonso. Pandansetan l konn kote Alfonso ye. Li te pral fè Eduardo menm sa ke li fè Alfonso a. Se sa l te pral fè, men l pa t ap ka fè l paske Alfonso pa, Eduardo pa timoun piti. Eduardo gen bagay sou li. Pwisans Bondye a sou Eduardo. Konprann? Sa vle di l pa t ap ka fè l sa ke l bezwen fè l la. Konprann? Li genlè panse bagay yo se jwèt li ye. Se pote boure. Konprann? Wè feyton sa guys. Se yon feyton ki gen anpil leson ladan. E m ap felisite Eneldo Film Production koz li fè yon trè bèl feyton, m felisite l. E guys, ankò yon fwa, ou menm ki ta vle ede nou, abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo a bay fanmi w, bay zanmi w, kite yon kòmantè pou nou ka di kisa ou panse de analiz sa, so, de feyton sa, ok. So, ou ka di nenpòt sa ke w vle. So, Even, e pa Even, so guys, Frè James ansanm avèk Mesye Eduardo, yo pral nan legliz la, yo pral priye Bondye pou Bondye ba yo yon konsèy, konprann kisa pou yo fè egzakteman sou dosye Alfonso epi Watson. Epi Vincent pou yo konn kisa pou yo fè egzakteman. Ok. Aprè sa guys, pandan frè James nan wout li konsa, ebyen nèg yo genlè se frè James yo tap tann ki se Eneldo. Nèg yo bare Eneldo. Yo di se ou menm te bezwen an, pa ke ou pa gen okenn kote ke wap fè. Se ou ke m bezwen dirèkteman. So jounen jodi a la, ou sipoze ann ale, se ou m bezwen. Kisa Eneldo di li menm? Li di li menm, Mesye, m pa t gen randevou ansanm avè nou. E mesye, m ta renmen nou poze, m ta renmen nou bay blag sou sa n ap fè a, m ta renmen nou konvèti, sa ke n ap fè a, nou pa nan bon direksyon an, so m ta renmen nou konvèti. So, ougan Steve dedouble. Ougan Steve dedouble. François dedouble. Men yo bay Eneldo presyon. Eneldo ret trankil, li rete frèt. Li pa yon moun ki pral tankou pral nan pil pa, nan pil bagay, so, men li ret tèt frèt, guys. Men, lè ke li tande nouvèl sa, guys, so, Eneldo te sezi anpil, yo, li di, oh, kòman nèg yo fè rive nan pozisyon sa? E sitou li te pale yo. E li te sispèk sa tou, li te sispèk sa. Apre sa, nou ka wè ke Eneldo ap pale ansanm avèk papa l ki se Gédéon, li esplike l, di papa ke e nan mwa sa, si toutfwa ou pa konvèti, w ap dead. Ebyen papa l fache sou Eneldo, li di l, ou pa ka di m ke m ap dead. Ou pa ka di sa, ou pa ka mete bouch sou mwen. E li ba papa l yon konsèy, li di ke nan mwa sa ou sipoze konvèti, afè bagay djab ke w ap vin pale l la e kijan pou l pran nèg ou, so, e ou konnen se yon frè legliz mwen ye, ou pa kab vin di m jan de bagay sa yo, ou konprann, so, Eneldo mete pou papa l, e papa l li menm li pa vle tande e pawòl e pitit gason l ki se Eneldo. Antouka guys, nou konn kijan bagay yo ye, so nou pap twò rete. So, ou menm ki ta vle ede nou ankò yon fwa, pa bliye abòne, pataje videyo a bay fanmi w, zanmi w, kite yon kòmantè pou nou pou ka di kisa ou panse, epi like videyo a pou nou, ok. Mèsi anpil. Swete nou tout enjoy.